Men pa bliye, lè yon moun konprann ke sektè prive ak Leta, yo melanje nèt, ou pa ka konprann kilè sektè prive, kilè se Leta, moun sa yo, se avèk yo m gen pwoblèm. Pou yo sispann fouye men nan sa ki pa pou yo, pou yo sispann fouye men nan dyakout zaka, nan dyakout pèp la. Paske lajan pèp la, se lajan ki pou devlope peyi a, ki pou konstwi santral elektrik, ki pou konstwi rezo elektrik, ki pou konstwi wout, ki pou konstwi baraj irigasyon, ki pou konstwi lekòl, lopital, sant de sante. Lajan pèp la se lajan ki pou fè rebwazman nan tout mòn yo, ki pou fè moun ki sot nan mòn k ap desann lavil ka retounen nan mòn pou y al travay. Se sa lajan pèp la la pou l fè. Lajan pèp la pa la pou achte gwo kay nan tout gwo kapital nan mond lan. Lajan pèp la la pou devlope Ayiti. Tout moun konnen ke mwen angaje peyi a nan yon seri de refòm ki atake yon seri de gwo enterè tou. Se pa tout moun ki nan sektè prive a ki malonèt. Se pa tout moun ki nan kontrebann, ki nan sifaktirasyon, ki nan fwod ak evazyon fiskal. Se pa tout moun nan sektè prive a ki nan benefis sispèk ki fèt sou zafè achte ak vann dola. Mwen kwè ke anpil nan yo konprann sans batay mwen an. Si nou vle yon peyi k ap mache, yon peyi modèn, gen jefò fò nou dwe fè yo. Mwen vle tout moun konprann ke nou dwe travay ansanm pou nou rann peyi a gouvènab, pou enstitisyon yo ka ranfòse, pou administrasyon piblik la ka modènize, yon peyi ki gen ekilib ant pouvwa Leta yo, yon peyi kote espwa jèn yo ap fleri, yon peyi kote jistis egziste pou tout moun, ke w rich, ke w pòv, ke w se peyizan, ke w se nèg lavil, ke w se moun wouj, ke w se moun nwa. Yon peyi kote palman an jwe wòl kontwòl li ak fè lwa k ap bon pou fonksyonman sosyete a. E se pa peyi sa a nou gen jodi a. E fòk se pou li pou nou travay. Paske mwen menm, mwen di nou sa ankò, eksperyans m ap fè a, li inik. Se mwen ki ka di nou sa m ap viv la. Men poukisa mwen mande pou pote kole avè m pou n fè refòm yo. Yo difisil se vre. Gen pafwa m leve, m konn menm wè refòm yo enposib. Men m ap di nou, jan mwen te di l nan diskou premye janvye a, ane sa a, se ane refòm konstitisyonèl, se ane refòm nan sektè enèji, se ane eleksyon. Eksperyans mwen fè pandan 4 lane 3 mwa nan tèt Leta a pèmèt mwen konprann klèman ke peyi a p ap janm gen estabilite, peyi a p ap janm konnen kwasans ekonomik ak konstitisyon sa a. Tout moun rive wè sa, men pou yon rezon ou pou yon lòt, tout moun pa vle se kounye a pou l fèt, paske se mwen ki la. Mwen pa ko janm tande yon moun pale pou l pa admèt ke konstitisyon an dwe chanje. Enben, si nou tout wè nesesite pou l chanje, ann mete ansanm pou n chanje l. Se pa mwen k ap deside chanje konstitisyon an. Se tout moun. Dayè, se paske pa gen konsensis ki te jwenn. Konstitisyon an te nan nivo 50yèm lejislati a. Leta depanse gwo lajan pou sa te rive chanje, sa vle di lajan pèp la. Men, 50yèm lejislati a ale, chanjman sa yo, amandman pa t janm fèt nan konstitisyon sa a. Jodi a, se pèp la k ap deside si wi ou non li vle yon lòt konstitisyon. Pèsonn pa ka retire dwa sa a nan men pèp la pou l deside kisa li wè k ap bon pou li. Demokrasi se respè vòt popilè. Si w pa dakò pou konstitisyon an chanje, se pou al fè kanpay kont li. Se dwa w. Se dwa w pou fè kanpay nèt kont li, pou fè pèp la vote non. Men, ou pa gen dwa itilize gang ame pou kraze sant de vòt, pou anpeche pèp la al eksprime l. Jodi a nou an 2021, pratik sa yo pa bon. Pratik sa yo depase. Metòd sa yo p p ap bay rezilta ankò. Pi bon fason pou n rezoud pwoblèm yo, se nan chita pale youn ak lòt. M ap redi l ankò, m vle pou tout moun konn sa, frè m, sè m ki nan politik yo, mwen pa kandida, m p ap kandida nan eleksyon k ap vini yo. Dayè, m ka di nou sa, eksperyans mwen fè pandan 22 mwa kanpay, 4 an 3 mwa prezidan, si m pa ta pran yon poz, bagay la pa t ap bon pou mwen ak fanmi m. Sa vle di, mwen pa kandida. Mwen pa gen okenn enterè pèsonèl nan chanje konstitisyon an. Se pa mwen k ap pral jwi de chanjman konstitisyon an. Sèl enterè mwen genyen, se wè peyi m chanje. Se wè peyi m gouvènab. Se wè peyi m ap mache. Se wè dyaspora a patisipe aktivman nan zafè ekonomik, politik, sosyal ak kiltirèl peyi a. Li pa posib pou yon gwoup moun k ap travay nan kondisyon nou konnen yo, pou voye plizyè milya dola vèt chak ane nan peyi a pou okipe fanmi yo, zanmi yo, ekskli nan zafè politik, nan zafè ekonomik ak sosyal peyi a. Nou pa ka sèlman enterese ak lajan y ap voye nan peyi a, epi n ap di yo pa gen dwa voye bouch yo nan zafè politik peyi a. Se yon nonsans. Dayè, moun ki pi kapab kòm Ayisyen, moun ki pi rich kòm Ayisyen yo se nan dyaspora yo ye. Kouman pou n ka kite moun sa yo deyò? Ebyen, nouvèl konstitisyon sa a ke n ap pale a, li pral rezoud pwoblèm sa a. Kote dyaspora a, jan sa fèt nan peyi Amerik Latin yo, jan sa fèt nan peyi Afrik yo, dyaspora peyi sa yo tounen, yo vin travay avèk moun ki te la deja pou devlope peyi a. Yo devlope lakay yo, e se sa m mande pou ke dyaspora a ka tounen lakay li pou l gen dwa, menm jan ak tout Ayisyen, pou devlope peyi l. Jenès peyi m, fanm peyi m, nouvèl konstitisyon sa a se pou nou tou. Li ofri opòtinite pou jenès la, pou medam yo aksede pi fasilman nan nenpòt pòs politik nan peyi a. Sa vle di, se yon opòtinite pou dyaspora a, jenès la, pou medam yo sezi. Si n kite l ale, m ap di nou sa, nou gen dwa rive pa janm jwenn ni ankò. Paske, se mwen k ka di nou, valè gwo zotobre k ap pale avè m toutan, li di m prezidan, wout w ap pran la danjere. Sa vle di se yon wout danjere m ap pran lefètke mwen di fòk tout moun ladan l. M pwofite di moun sa yo k ap di m wout la danje, vin sou wout danje a pou nou ede m ranje wout danje a, ki pou pèmèt wout sa a pou tout moun alawonnbadè, peyizan frè m ak sè m k ap viv byen lwen yo, ka monte sou li. Si nou kite opòtinite sa a ale peyizan yo, nou pa sezi l, n ap pèdi l nèt, nou p ap janm jwenn okazyon sa a ankò pou nou vote yon konstitisyon ki pral pèmèt Leta a rive nan seksyon kominal yo kòmsadwa. Peyi a dwe gen eleksyon nan finisman ane a. Pou m te prezidan, mwen te ale nan eleksyon. Mwen gen pou devwa retounen pouvwa a bay mèt li, ki se pèp ayisyen an. Mèt pouvwa a, se pèp la. Se li menm k ap gen pou l deside kiyès li vle ki pou dirije l. Mwen pa ka bay pèsonn li. Mwen pa ka pase pouvwa nan ti paskout bay pèsonn. Se bay mèt li ke m ap tounen l. Mèt li, se pèp ayisyen an, yo menm ki genyen kat didantifikasyon nasyonal yo. M te di yo se zam yo, jodi a se jij yo ke l ye pou y al jije politisyen ke yo vle k pou dirije yo. Tranzisyon pa janm pote anyen pou peyi a. Tout goumen m ap fè la, twa ka bagay m ap batay avèk yo se nan tranzisyon yo fèt. Kisa tranzisyon konn pote? Tranzisyon pote vye kontra malatchonn. Tranzisyon separe Leta an miyèt mòso epi chak moun kenbe yon mòso Leta nan pòch yo. Mezanmi nou pap ka kontinye ap fè l konsa. Mwen mande pou tout aktè yo fè yon jefò pou n mete peyi a sou ray estabilite. An nou chita pale. Mefyans lan twòp. An nou chita pale pou n mennen peyi a sou wout chanjman pou jenerasyon k ap vini yo. Nou menm ki la jodi a, se ale n pwale. Men ann prepare l pou jèn k ap vini yo, pou yo ka jwenn yon peyi kote yo ka reve, kote jan prezidan Corbu a sot di l la, nou ka mete bon jan lekòl nan peyi a, kote lè yon moun bezwen yon diplòm de twazyèm sik, li pa oblije nan nenpòt ki domèn. Mwen konnen gen ti jefò k kòmanse fèt. Men jan l di a, se ta yon lekòl doktoral nasyonal pou nenpòt ki moun ki fin fè yon diplòm de dezyèm sik, sa vle di yon metriz, ou ka fè yon diplòm twazyèm sik lakay ou e ke yo ka rekonèt li nan tout kote sou latè. Pou zafè enèji a, nou konnen l deja, ane a se yon ane elektrisite. Nou kòmanse travay, dayè jodi a 18, nan kèlke jou nou pral inogire santral, premyè faz santral 120 megawat Kafou a. Sa vle di 60 megawat. Men m vle pwofite okazyon sa a pou mwen fè yon apwofondisman nan yon atik ke m li sou konseye mwen an enèji ki te pale de 1990 a 2020, pa janm gen 90 megawat ki enstale anndan peyi a. M vle fè yon presizyon, sou de 1990 a 2020 tou, pandan 30 an, gen plis ke 6 milya dola ki depanse nan zafè elektrisite. E poutan se 6 milya dola blakawout nou rekòlte. E jodi a, si nou pran zòn metwopolitèn nan, avèk eta rezo a ye a jodi a, nou bezwen 220 megawat anviwon pou n fèmen 47 sikui nou genyen, sa vle di pou bay zòn metwopolitèn nan kouran 24 sou 24, nou bezwen 220 megawat. Pou tout rès peyi a nèt, soti Wanament pou rive jis Tibiwon, nou bezwen 150 megawat. Sa vle di 370 megawat. Si nou miltipliye l pa pri ke megawat la koute nou k ap enstale nan Kafou, yon santral premyè faz la ki 60 megawat koute 57 milyon dola, se plizoumwen 900 mil dola pa megawat. Lè w miltipliye 900 mil pa 370 megawat, n ap wè nou ozanviwon de 330 milyon dola nou te ka pwodui elektrisite pou tout peyi a. Sa vle di 6 milya dola depanse k ale nan pòch sèten moun. Epi peyi a toujou nan fè nwa. Zòn metwopolitèn nan fè nwa, tout rès peyi a nan fè nwa. Se pou sa nou pran desizyon sa a, pou n ap konstwi santral elektrik nan tout peyi a. Menm jan nou fin konstwi santral elektrik nan Kafou Chevri, nou ranfòse santral la, nou triple kapasite l. Menm jan nou fenk fin yon santral elektrik nan Sen Rafayèl, pou n al alimante 8 komin an elektrisite, menm jan nou reprann santral elektrik Sent Filomèn ki abandone depi 2007, jodi a, li te konn pwodui 3 megawat, n ap mete 10,8 megawat ladan l. Menm jan n ap konstwi santral elektrik nan Pòdepè pou nou al alimante tout komin Wo Nòdwès yo. Menm jan n ap konstwi, n ap ranfòse santral elektrik Jakmèl, n ap ogmante l de 5,2 megawat. Santral elektrik nan Peti Gwav, santral nan Senmak, nan Akayè, nan Okay, nan Miragwàn, nan Jeremi. Sa vle di, nou pa kanpe. Anpil moun mande kote prezidan jwenn kòb sa yo? Enben, kòb sa yo, se lè nou foure men nan pòch yon seri de gwo towo isit, nou retire sa k pa pou yo nan pòch yo, nou mete yo o sèvis ou, o sèvis pèp la. Men pa bliye, lè w fè mouv sa yo pou foure men nan pòch sa yo, peyi a pran dife. Peyi a mekonesab. Se lagè ki deklare. E m vle di nou jodi a, frè m, sè m ki nan lopozisyon politik, an nou met tèt nou ansanm pou ke gè sa k deklare a, pou n fè gè sa a li deklare kont pratik sa yo. Men gè sa a li pa deklare kont bon jan refòm k ap fèt nan peyi a pou n retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Rezo elektrik ap konstwi nan dènye kote nan peyi a. Pa gon kote nan peyi a k pa gen rezo elektrik k ap konstwi pou pèmèt ke lè santral yo fin fèt, nou kapab pase kouran an nou jwenn wout kote pou n pase l. Mwen vle pwofite okazyon sa tou pou m pale de pri ki fè ke nou depanse 6 milya dola, plis pase 6 milya dola nan 30 an an, se paske yon kilowatè nan peyi a, Leta t ap achte l e ap pwodui l tou, an mwayèn a 35 santim pa kilowat è, e poutan lè l ap vann li, li konn vann yo mwens ke 20 santim. Sa vle di lè w miltipliye 35 santim pa nonb de kilowat è peyi a bezwen jodi a, ou t ap wè nou t ap bezwen anviwon 100 milyon dola pa mwa pou nou ta achte kouran sa a. M vle pale de 370 megawat. E jan nou deside pwodui kounye a, avèk gaz natirèl, avèk dizèl ak solèy, lè nou marye tout ansanm, n ap gon pri ki ozanviwon de 9 santim. Sa vle di, lè w miltipliye 9 santim sa a pa nonb de megawat sa a mwen di ki pou fèmen tout sikui sa yo, n ap ozanviwon de 23 a 24 milyon dola. Nou wè gwosè yon diferans, 75 milyon dola anplis chak mwa. Men se Ayiti cheri sa, gon seri de moun Ayiti a cheri pou yo, Ayiti a doudou pou yo, men gon kategori de moun Ayiti a anmè pou yo. Moun ki nan blakawout yo, moun ki leve chak jou ki pa janm jwenn kouran yo, moun ki leve se pafwa yo manje, moun ki pap travay yo. Ayiti a anmè pou yo. Enben se pou sa m di, fò Ayiti a fò l cheri pou tout moun, fò l doudou pou tout moun. E pou l fèt se refòm ki pou gen nan peyi a. Fò nou pa pè, fò nou pa pè di bagay yo e fè yo jan yo dwe fèt pou n kapab libere peyi a. Men pou yo fèt, se nan tèt ansanm, nan chita tande yonn ak lòt pou nou etone lemonn, pou n jwenn bon jan solisyon a pwoblèm ke n genyen yo. Medam, medmwazèl, mesye, pèp ayisyen, 18 me se fèt drapo, men se fèt inivèsite a tou. Okenn peyi pa ka devlope san resous zimèn yo ki soti nan inivèsite a. Jenès la nan inivèsite a bezwen bon egzanp. Nou menm nan Leta a, nan sektè prive a, nan sektè politik la, nou dwe sèvi yo de modèl. Konpòtman nou dwe ba yo lespwa. Yo dwe wè ke n ap travay pou n kite pou yo yon peyi ki miyò. Leta ak inivèsite a se de antite ki dwe ap mache men nan men. Yonn pa dwe anfas lòt. Leta bezwen inivèsite a paske se li ki prepare moun pou fè Leta a byen fonksyone. Menm jan inivèsite a bezwen Leta a ki dwe mete resous nesesè pou bon fonksyonman l. M ap di bòn fèt a inivèsite a. Kontinye fè de inivèsite a yon espas deba kote y ap poze pwoblèm k ap minen sosyete a e ede jwenn solisyon pou yo. M kwè ke li enpòtan pou jodi a nan kriz la ki gen la a, m pran prezidan COPU a o mo, se nou tout ki pou met men. E pa gen moun ki pou pè pou tande kon medyasyon kòmanse epi w kouri. Se pou nou mete ponyèt, pou n goumen, pou n jwenn bon jan solisyon, kèlkeswa kote w ye. Menm jan sa rive fèt nan nivo pa m, m kanpe, m goumen, m pa kouri. Paske m te konnen kouri a pa t ap bon pou ou, li pa t ap bon pou pèp la. Mwen soufri, men m pa kouri. Paske m konnen kouri a, li pa t ap bon pou ou, ou menm pèp la. Paske zye w ki kòmanse ouvè a, se pou l ouvè nèt, pou chèche wè kisa ki bon pou ou, pou chèche wè ki moun ki vle travay pou ou, pou chèche wè lè w pral bay pouvwa, kiyès pou ba li l. Paske jodi a, moun ki la pou dirije peyi sa a, se moun ki renmen peyi a. E m ap di nou pèp la, moun ki renmen peyi a, yo pa anpil. Se pou sa jodi a, fò n pran pil prekosyon pou n pa tande nenpòt ki diskou, nenpòt fo pwofèt, epi pou n lage kò nou pou dòmi pran nou, lè n leve pou pita ka pi tris. M mande tout moun, tout fòs sosyal, ekonomik, kiltirèl peyi a, pou nou mete tèt nou, tout fòs entèlèktyèl yo, pou n met tèt nou ansanm, pou bon jan chita pale fèt, pou n jwenn solisyon pou n mete peyi a sou ray li pou 25 an k ap vini, pou n ta ka kòmanse travay jodi a, pou n kòmanse gade endikatè yo ki an wouj, pou n di pou n travay pou n fè yo pase an jòn, answit pou n fè yo pase an vè. Kote chak moun ki monte, ki pran pouvwa, pandan 5 an w ap pou rete anndan plan sa a ki defini antre tout fòs viv nasyon an, on plan kote ki pa gen ti paskout ladan l, on plan kote ki pa gen enterè pèsonèl ladan l, on plan kote ki pa gen fon gwoup moun rich o detriman don majorite ke n ap apovri, on plan kote nou ka demokratize kredi nan peyi a, on plan kote tout pitit sòyèt yo, yo ka jwenn posibilite pou yo travay menm jan ak tout moun. Se sa jodi a, tout moun, ke l te inivèsite a, ke l te sektè prive, ke l te sosyete sivil la, se plan sa a jodi a pou n chita, pou n met tèt nou ansanm, pou n konstwi. Paske mwen m ka di nou, sa ale m prale, men m wè anpil bagay. Gen nan sa m wè yo m ka di, gen nan eksperyans mwen fè yo m ka di, men gen nan yo m pa ka di tou. Paske obligasyon de rezèv mwen kòm chèf deta anpeche m di yo. Men m ap di nou jodi a, bagay yo, yo grav, men se yon gwo opòtinite nou gen la jodi a tou, pou nou fè kriz sa a, pou nou konvèti l an yon opòtinite ki pou pèmèt ke nou mete Ayiti sou ray devlopman tout bon vre a. Nou kapab, nou ka fè l, si nou deside met tèt nou ansanm, si nou deside fè depasman de swa sa, si nou deside ale pi lwen ke sa nou wè, l ap pèmèt nou kapab mete peyi a sou ray devlopman tout bon vre a.